Chè kliyan, jodi a m antre nan kay la pou m salye nou, epi pou m tou pwofite di nou yon bòn epi ere ane 2020, ok. Jan nou te pwomèt e jan nou te di l, nou te gen yon tiraj nou te gen pou nou te fè. Nou te gen kòmanse nan kòmansman mwa desanm lan pou rive jodi a ki se 31 desanm, jou a rive, sa nou te di an n ap fè l. Nou pa youn ki di, ki ka fè, epi ki pa fè. Sa vle di nou menm nou fè sa nou ka fè, nou pa fè sa nou pa ka fè. M konnen ou menm ki di ou ka fè, ou menm ki pran pòz ou ka fè, w ap fè, men nou menm nou fè sa nou ka fè, ok. Lè a rive, tiraj la pral kòmanse. Nou gen matmwazèl sa a ki se matmwazèl Yasmine, se li ki pral chwazi nimewo pou nou. N ap sekwe bwat lan, epi Yasmine ap chwazi yon nimewo epi tou non moun ki sòti an. Aprè n ap rele moun nan epi moun nan ap vin reklame prim li. Ok Yasmine, sa se premye prim nan. Sa se premye prim nan. Sa se dezyèm lan. Sa se twazyèm lan. Konprann? Tá, para todos amigos e amigas brasileiras que nos assistem o dia de hoje, nós agradecemos nosso Deus, primeiro lugar. E aí, hoje é o dia do sorteio. Quem que participou, quem que comprou esse mês de dezembro aqui na loja, com 100 reais ganha um cupom. E aí hoje o sorteio vai fazer. Agora daí a gente vai sorteio. E aí quem que ganha, a gente liga pra pessoa vir aqui retirar na loja. Tá bom? Então, um abraço pra todos e desejar feliz ano novo, felicidade, paz, amor e saudade. Tá bom? Esperamos que o ano que vem a gente faça outra coisa bem melhor que dia de hoje. Agradecemos todos e vamos começar. Vem cá, Su. Levanta. Nou pral sekwe li. Epi matmwazèl Yasmine pral chwazi youn nan ti papye yo. Chak papye l chwazi, l ap ba nou l epi n ap ouvri l. N ap montre non moun ki genyen an epi n ap rele moun sa a pou vin retire kado sa a. Yassou, pegar uma aqui, mamãe. Pegar uma. Só um, só um. Só um, só um. Só um. Dá pro papai. Aí, filho. Ok, sa se twazyèm prim nan. Sa se twazyèm prim nan. Espera, manman, espera, manman. Manman, espera. Sa se twazyèm prim nan. Moun ki genyen an se Roniz Ilis. Li genyen twazyèm prim nan. Roniz Ilis. Konprann, sa se twazyèm pri a. Roniz Ilis. Talè nou pral rele Roniz Ilis ki genyen twazyèm pri sa a. Sa se twazyèm pri a. Konprann, sa se twazyèm pri a. Moun ki genyen nan se. Ok. Sa se twazyèm pri nan. Ok, ok. Dakò, prim sa se pou Sè Roniz Ilis. Ou pa kenbe monchè, li di ankò. Ann ale pou dezyèm prim nan avan gwo lamayòl la. Yassou, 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 espera, espera, Mimi. Espera, filha. Tá bom, tá bom, tá bom. Yassou, pega um, pega um, mais um. Só um, só um. Só um, dá pro papai. Dá pro papai. Ok, filha. Kòm nou di, sa a se zewo. Sa li menm li nil. Sa li nil, n ap fè l pran yon lòt ankò. N ap fè l pran yon lòt, sa nil. Pegar um, mamãe, pegar um mais um. Só um. Só um. Dá pro papai. Tá bom, filha, tá bom. Ok. Moun ki genyen dezyèm prim nan se Ijenia Siriis. Eugenia Siris. Eugenia Siris, ou te di ou t ap genyen, ou genyen vre wi. Eugenia Siris ki genyen dezyèm pri a. Ki se Eugenia Sirius. Dakò? Ki se Eugenia Sirius, Eugenia Sirius ki genyen dezyèm prim nan ki se Yasmine non! Ki se prim sa a, ki se pakèt kado sa a. Moun ki genyen nan se Eugenia Sirius. Espera Mimi, espera. Coloca aqui, coloca aqui, coloca aqui. Ok? Não, Mimi. Espera, filho. Queen sa a se pou Queen sa a se pou Eugenia. Sa se pou Eugenia. Queen sa bò isit lan se pou sè Ilis. Kounye a la nou pral pati pou gwo towo a ki se granmoun sa a. Konprann ki se Queen sa a. Konprann? Jis kounye a la, se la lapawòl la pral. Konprann? Nou pa konn kiyès k ap leve l, men nou pral, konprann, nou pral soti l pou n wè, ok? Chofe chans ou. Mimi, pega um, mamãe pega só um, só um, só um, só um. Tá bom, filha? Ok, sa li vit, sa vit, sa vit, li pa gen anyen. N ap mete l la, n ap fè l, n ap fè l pran youn ankò. Pega um, mamãe, pega um, só um, só um. Dá pro papai, dá pro papai. Sa blanch toujou, li pa gen pèsòn moun. Sa vit, sa vit. Non, espera, espera, mãe. Não pega agora, não pega agora. Agora não, agora não. Agora não, agora não. Pega mais uma, pega mais uma. Só um, só um. Tá bom, dá pro papai. Ok. Moun ki genyen gwo towo prim sa. Mezanmi, pa twò gade pou wè si w ka. Se Linès. E Linès Jiyomèt. Moun ki genyen lamayòl la, ki se gwo prim sa a. Se gwo prim sa a, veni, veni, gwo bagay sa a. Se Jiyomèt Linès. Jiyomèt Linès. Nou pral rele tout moun yo la a ki resevwa prim sa yo. Nou pral rele yo pou yo vin resevwa kado yo. Ok? E nou swete, nou swete, ok, ok. Nou salye chak moun patikilyèman. Se konsa sa ye. Nou konnen kòman sa ye. Jis e youn ede lòt. Nou ede m pandan tout ane 2019 lan. Chak kliyan ki te ret fidèl ansanm avèk nou e sila yo tou ki te kòmanse, ki rive, ki pa acheve ansanm avèk nou. E chak kliyan nou te fwase, nou te fè w fache, jis si nou te di yon bagay ki pa t fè w plezi, nou mande w eskiz. E pandan ane 2019, pandan ane 2019 la nou te fè w yon bagay ki pa t rete w byen, ou pa t kontan ansanm avèk nou. Nou swete ke ou padone nou, nou menm jounen jodi a nou mande w eskize nou, ke nou kòmanse yon ane 2020 tou nèf, e ke Bondye pwoteje nou, Bondye ba nou sante, sante, richès, epi tout sa ki bon nan lavi nou. Ke Bondye pwoteje nou, yon bon ane 2020 a chak kliyan ki fè pati de JJJ Turismo. Mwen salye nou, tchaw tchaw, se la m te rete avèk nou. Até ano que vem, até o próximo. 31, 31 desanm 2020, nou swete ke ap yon lòt bagay. Se pa sa l ap ye, men l ap yon lòt bagay. Tchaw tchaw, se te zanmi w, frè w, ki t ap sèvi w pandan tout ane 2019 la, e ane 2020 an, yon lòt bagay tou nèf. Ok, tchaw tchaw. Bonne année 2020.